Salut timoun, jodi a m vin rakonte nou istwa 4 bon zanmi. Mesye dam sa nou wè k ap fè jwèt la, se Lil Modi ansanm avèk Darline. Darline se madanm Polivalan, Lil Modi se mari Dahana. E lòt 2 moun sa n ap gade la, se Polivalan ansanm avèk Dahana. Mari Darline avèk madanm Lil Modi. Kowensidans a 2. Dènye moman m te pase a. Wi bebe, m te renmen moman an wi, m vrèman te apresye sa. Se tout sa. Aprè Lil Modi ansanm avèk Darline te fin pase bon moman nan otèl la, yo te chita devan an, epi Darline te tou pwofite felisite l pou si bèl moman l te vin fè l pase anbyen nan otèl la. Poukisa w prese konsa? Non bebe, mwen poko ale bebe, m pa ka rete. Piga Polivalan konn mwen, ok. Non, Polivalan, sa k ap di sa? Darline, fè m renmen w pale. Mwen bon tou bebe. Jodi a nou pral byen pase, sof ke nou deyò, nou ka pran bon ti tan nan deyò a, nou pral fè yon ti enjoy nou la, apre sa, pou nou tounen lakay nou. Malgre tout sa, men m pa vle mari m tou. Ou konnen m byen ansanm avèk Darline. Wi, bon, ou konnen mwen patnè m, nèg la etou, m pa t ap janm bliye. Konnen bon, mwen m plis pa avèk ou, ou konnen. Fè rapid pou m antre lakay. Ah baby, t'inquiète, baby, ah. Pral byen pase, cheri, pa bezwen pè. Mesye dam yo se damou y ap damou. Polivalan menm nan wout avèk Dahana pou y al nan menm otèl la. Men pa gen youn ki konnen y ap al kwaze ak lòt. Oh, e a madanm mwen sa? Oh, e pa mari m nan sa? Non, fò m al wè madanm mwen. Oh. E kisa n ap fè? Non, non, tann mwen, tann mwen la ou menm. E kisa n ap fè? Tann mwen la ou menm, rete la, rete la. Kòman pou m rete la? Ou pa wè mari m deyò a tou? Men se sa pa fè. Èske ou pa wè l deyò a tou? Wi, men rete, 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 rete la, rete la, rete la. Mwen menm m ap kenbe madanm mwen pase. M janm byen ak misye, non, non. E ou menm, Darline se bon zanmi m ye tou, sa w sot fè la? Kisa w sot Lekòl ou sòti? Lekòl ou sòti? Jesus!